Yon moun fè yon bagay, wè l ap diskite di l pa fè l, tonnè kraze m l ap manyen kaka. L ap manyen kaka. Depi wè moun nan renmen diskite baz. Depi wè moun nan ap diskite, lè l fè yon bagay, li pa ka admèt li fè l, l ap manyen kaka. L ap manyen kaka nan vil anlè kanmenm baz. E de chantè pale. Moun nan wè men l ap pase nan nwit la men, li pase ti Alòs ki ke isi ezi. M kwaze avè l maten an la menn. M ta byen fè yon 25 goud sou li, m di konsa èske m te kwaze l bò l, li tonnè kraze l, m pa t wè l vre. Ka m rete pa moun la dezyèm fwa k ap pran lang avè nèg la wi men. Wi tonton. Dekwa moun, mwen m di w sa klè. Dekwa moun nan lè l fè yon bagay l ap diskite. L ap di l pa fè l, l ap met kaka anlè kanmenm. Wè wè mwen ki wè wè mwen mwen wè se tonton. Si w dakò m ap koupe tèt ou. Mwen m pa nan bagay timoun visye menm. Depi wè timoun nan konsa l ap met kaka kanmenm. Ebyen tonton, ebyen w ap manje kaka nan vi w anvan w mouri. Oh, w ap manje kaka nan vi w anvan w mouri. M ap sou kalòt m ap manje kaka nan vi m anvan m mouri. Aprè la w kite w manje anndan mwen, de je m kale nan je w m ap pran vyann nan lè m mande w yo di e pa ou menm.